Nan kad konferans de près istorik sa a, ke sektè demokratik la ap bay maten an, nan yon moman difisil pou peyi. E an dantre de jeu, n ap genyen minis Marjory Michel k ap fè premye entèvansyon an. An segonn tan, n ap genyen pwofesè Gelon Rémilus. E an twazyèm lye, n ap genyen Mèt André Michel. E pou fini, n ap genyen senatè Nenel Cassy k ap klotire konferans de près istorik sa a maten an pou nou. E piske nou nan yon moman istorik, n ap pèmèt mwen pran yon minit pou nou kapab kanpe e retire kepi pou nou chante premye kouplè Desalinyèn nan. Paske nan moman sa a nou bezwen. Aprè kat, premye kouplè. 3, 4. Pou Ayiti, peyi zansèt yo, se pou n mache men dan la men. Nan mitan n pa fèt pou gen trèt. Nou fèt pou n sèl mèt tè nou. An nou mache men dan la men pou Ayiti ka vin pi bèl. An nou, an nou met tèt ansanm pou Ayiti, o non tout zansèt yo. Mèsi e nou swete tout moun, laprès e tout kamarad, byenveni nan nouvo lokal sektè demokratik la. E pa bliye espas la se espas nou. An nou pwoteje li, an n jere l ansanm. Mèsi, bòn patisipasyon. Yon fwa ankò, m ap salye tout zanmi laprès ki reponn prezan yon fwa ankò avèk sektè demokratik lan. Jan ke Daryl di l, isi a, se nouvo lokal sektè demokratik e popilè ayisyen. Tout ti randevou ke nou ap genyen, se apati de jodi an, se isi an ke nou ap genyen l. Nou ap viv yon moman ase difisil nan listwa nou kòm pèp. Gen yon chantè afriken ki di, ki chante yon chante ki di, yo met dife nan paradi a. Yo met dife nan paradi m. Ils ont mis le feu à mon paradis. Nou tout ki la antank Ayisyen, antank Ayisyèn, nou pa t janm panse si peyi nou ta redui nan sitiyasyon ke l ye la. Nou sot viv yon semèn, yon wikenn ki ase, ase difisil pou anpil konpatriyòt e pou nou tout ansanm kòm Ayisyen. Nou tout la, nou konnen sa ki pase nan Matisan, Fontamara, Site Solèy, Belè pou m site sa yo sèlman. Maten sa a, Sektè Demokratik Popilè lan vin pote solidarite l bay tout fanmi sa yo, bay tout popilasyon ki abite nan zòn sa yo, ki ozabwa, ki viktim, gen anpil ki mouri, gen pifò moun yo oblije kite lakay yo, yo pran lari, y ap viv, sa k ap viv ala bèl etwal, sa ki al nan kan kounye a, se lamòd, se pa katastwòf ekolojik ankò ki mete nou nan kan, men se gè antre nou ki mete nou nan al nan kan. Yon fwa ankò, nou tout nou konstate l e li vivan, li palpab. Leta demisyone. Leta absan. Leta kite popilasyon an ap trimen pou kò l. Leta kite popilasyon an ap asasinen, yo pa al pote yo sekou. E nou tout ki la, nou kapab konnen, nou tande l, mizè peyi Dayiti, traka, kalamite peyi Dayiti, li ap viv li pa rapò a yon Leta ki chwazi yon gouvènans par la terreur, yon Leta ki chwazi enstore la terreur kòm mòd de gouvènans, e se sa ki ban nou sitiyasyon ke nou ye la. Yon fwa ankò, n ap voye solidarite n, sektè demokratik la ap voye solidarite n bay tout Ayisyen, Ayisyèn ki viktim nan sitiyasyon sa yo. E n ap mande lapè. N ap mande lapè paske peyi nou pa t konsa. N ap mande lapè paske nou gon kilti de vivre ensemble. N ap mande lapè paske istwa nou kòm pèp se te toujou yonn soutni lòt. lapè se pi bon solisyon, se pi bon chimen pou nou pran, pou nou kapab kondwi peyi nou sou chimen devlòpman, paske si pa gen lapè, se pi fon n ap antre nan mizè. Pèmèt mwen nan moman sa a, pale avèk tout pèp ayisyen an nan non sektè demokratik lan, pou nou di nou kowona byen bèl e byen la. Konpòtman nou chak ka sove lavi nou e lavi nou tout. Ann respekte jès baryè yo, ann kontinye pran prekosyon, Se Ayisyen nou ye, se kreyòl nou ye, pa neglije diyite nou, pa neglije pran tout, tout prekosyon ke nou konnen ki kapab ede sove lavi nou ak lavi yon fanmi nou, yon zanmi nou, yon konpatriyòt. Mete mask, jès baryè yo respekte l, paske anpil sitwayen ak sitwayèn ap tonbe, e nou tout nou konnen l, se pa mwen k pral aprann nou la, Nou anfas yon leta ki pa ki pa sa pa gade l avèk nou. Si nou yonn malad la, yo di nou pa gen plas lopital. Si nou yonn malad la, se si nou kapab rive jwenn aksè pou n travèse yon wout pou nou rive jwenn yon ti moso swen, paske sitiyasyon ke leta mete peyi nou, li barikade nou, li fè ke nou pa, li pa kab ban nou sante e li limite aksè pou nou menm tou pou n te sikile si nou bezwen al chèche lasante. Yon fwa ankò, solidarite nou maten an ak tout pèp ayisyen an, ak tout moun ki ap viktim nan tout katye yo, se solidarite sa a sektè demokratik e popilè la, pa rapò a demisyon Leta, pa rapò a absans Leta, pa rapò a chwa de gouvènans ke Leta sa a chwazi. Se sa ke mwen menm an kèlke sòt mwen pote pou nou kòm mesaj nan non sektè demokratik la maten an. Ann goumen pou lapè, Ann goumen pou peyi nou reviv, ann goumen pou plis jamè, plis jamè nou pa rive nan sitiyasyon sa a e se koud a koud k ap pèmèt nou sòti ladan l. Otomatikman, Yon moun mete w anfas lalwa, ou mete w anfas konstitisyon peyi w, ou pa gen lòt non, ou rele delenkan. Donk, nou genyen yon delenkan nan Palè Nasyonal an konplisite avèk yon franj nan kominote entènasyonal la, poukwa pa OEA. Lè nou fè eta de konpòteman ipokrit de anpil moun nan OEA, nou pa kab mete l de kote. Pou repete minis Marjory Michel, delenkan sa a mete peyi a nan yon sitiyasyon de non retou e ke se premyè fwa dan listwa ke sa rive. Nou konprann Jovenel Moïse. Li vle trennen peyi a nan yon kawo kòm pòt de sòti l. Paske tout endis yo pwouve, dayè se pou sa l travay, li genyen yon sèl kote k ap tann Jovenel Moïse avèk ti ekip restrent li an, se Penitansye Nasyonal. Etan done ke li pa ta renmen soti nan premye P a ki se Palè Nasyonal pou l antre nan dezyèm P a ki se Penitansye Nasyonal, li vle trennen peyi a nan yon kawo. Men, gras swa randi a Dye, les dirigeants du secteur démocratique ki se fè de lans batay la san l pa inyore lòt moun yo. Nou pa rantre nan kawo sa a. Nou vle itilize sèl zam legal ke konstitisyon an ba nou. Se sa k fè, nou fè apèl a tout pitit peyi a nan tout 10 depatman, tout moun an jeneral, sitou lajenès, paske nou konnen pa gen okenn batay ki ap reyisi san jenès la. E n ap di yon bagay, Martin Luther King di, lòske y ap fè w mal, w aksepte mal la san w pa pwoteste, 1 ou dakò ak mal la, 2 ou kopere avèk moun k ap fè nou mal la. Tout moun ki pa dakò ak mal ke Jovenel ap fè pitit peyi a, tout moun ki pa dakò ak sa k ap pase nan peyi a la, kote gang Jovenel yo, ke li menm se chèf gang nan pratikman, paske se li menm ki federe yo, yo touye moun, fizye moun, boukannen moun, e menm pafwa manje vyann moun nan, sa pa ka rete konsa. E sèl mwayen pou nou demonte, dechouke, defripe bagay sa a, se lamobilizasyon. Tout moun nèt an jeneral, depi w se Ayisyen, depi ke w pa dakò ak mal sa a ke Jovenel ap fè w la an konplisite avèk franj nan entènasyonal la, nou oblije itilize zam legal sa a ke Bondye ba nou, ke konstitisyon peyi nou ba nou, ki pa lòt bagay ke lamobilizasyon. E n ap fini pou n di, viv la mobilizasyon, viv la mobilizasyon, sèl mwayen pou n debase peyi a, pou n delivre peyi a anba ekip kriminèl sa a. Mèsi. Wi. Mèsi anpil. Yon fwa ankò, nou salye laprès, pa vle, ekrit, televize, laprès an liy, ki prezan maten an nan konferans de près sa a, isi a, nan lokal Sektè Demokratik e Popilè, nouvo lokal Sektè Demokratik e Popilè. Yon lòt fwa ankò, byenvini, jounalis, nan nouvo lokal Sektè Demokratik e Popilè. Konferans de près maten an, se pou Sektè Demokratik e Popilè a fikse pozisyon politik li sou yon seri de pwen ki trè enpòtan nan konjonkti politik. Premye eleman, konnen nou tout n ap tann pozisyon Sektè Demokratik la, se pa nou menm sèlman kòm jounalis, popilasyon an an jeneral, dyaspora a, depi avanyè y ap tann pozisyon Sektè Demokratik e Popilè a sou misyon espesyal OEA ki ann Ayiti, ki maten an la kòmanse rankontre yon seri de aktè politik nan opozisyon an, nan sosyete sivil. Lenfòmasyon nan sijè sa a ki sa l ye? Efektivman, Sektè Demokratik e Popilè a, atravè pòtpawòl li Mèt André Michel, te resevwa yon envitasyon de biwo pèmanan OEA ann Ayiti. E daprè envitasyon sa a, nou te sipoze jodi a, a 3 zè, rankontre avèk la délégation du Conseil permanent de l'OEA ki de pasaj ann Ayiti nan biwo pèmanan OEA nan Petyonvil. Yo te envite nou pou nou te rankontre yo. Nou konnen se yon misyon espesyal ki konpoze de 5 anbasadè, anbasadè ameriken nan OEA, anbasadè Kanada nan OEA, anbasadè Kosta Aprè deba, ou konnen sektè demokratik la, se pa 2 moun ki ladan l, se pa 5 moun, se pa 10 moun. Li laj. Aprè diskisyon, aprè deba nan mitan sektè demokratik la, aprè konsiltasyon nan mitan tout dirijan nasyonal yo, aprè nou fin konsilte tout reprezantasyon sektè demokratik la alechèl depatmantal, nan chak depatman yo, lè nou fin pale avèk reprezantan sektè demokratik la nan dyaspora a, sa vle di Etazini, Kanada, an Ewòp, Repiblik Dominikèn, un peu partout à travers le monde, Brezil, Chili, nou rive a konklizyon sa a, e la nouvelle est claire, sektè demokratik e popilè a, li p ap patisipe nan rankont k ap fèt avèk l'OEA jodi a. Nou te sipoze ale nan l'OEA jodi a a 3 zè, al rankontre manm delegasyon an, ansanm avèk lòt moun ki sou teren politik la. Men la décision qui a été adoptée, je dirais même à l'unanimité, c'est que le secteur démocratique et populaire. par rapport à sa ligne de combat, par rapport à angajman politik, pa rapò a responsabilite l, li pa kapab patisipe nan reyinyon avèk mwen. C'est la décision du secteur démocratique et populaire. On ne va pas participer cet après-midi à cette rencontre avec la délégation, avec la mission spéciale du Conseil permanent de l'ONU. Men kòman nou fè sa? De toute façon, nou nan diplomasi, nou se des hommes et des femmes d'État. Nou ekri yon dokiman de 9 paj ke nou pral distribye la. Li tradui an anglè, se yon dokiman an fransè. Yon tradiksyon kreyòl k ap fèt. Se yon dokiman de 9 paj. Nan dokiman sa a, ke nou voye bay Mesye Cristobal Dupouy, qui est le représentant permanent de l'OEA en Haïti, ke nou voye bay Anbasadè ameriken nan l'OEA, anbasadè Kanada nan l'OEA, anbasadè Sen Vansen Grenadin nan l'OEA, anbasadè Costa Rica nan l'OEA, anbasadè Ekwatè nan l'OEA ki fè pati de misyon an, nou di yo trè klèman, le secteur démocratique et populaire p ap kapab patisipe nan rankont jodi a pou plizyè rezon. Premyèman, premyèman, nou estime, le secteur démocratique et populaire estime ke l'OEA li gon konpòteman de konplezans politik nan kriz la. E li gon responsabilite moral e politik nan kriz peyi Dayiti ap viv jodi a. Nou di nan dokiman sa a, nou di nan dokiman sa a ke OEA asiste, OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse te gen plis pase 7 eleksyon pou l te fè nan peyi a, l pa fè yo. OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse ap kraze lajistis. OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse kraze lapolis. OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse kraze palman. OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse ap vyole dwa moun, pandan Jovenel Moïse ap masakre moun. Nou di OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse ap masakre, asasinen moun Lasalin, Bèlè, Site Solèy. OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse avèk gouvènman l lan mete G9 nan peyi a, k ap kidnape moun, vyole moun, tiye moun. Nou di pou rezon fondamantal sa a, sektè demokratik e popilè a, fer de lance de cette bataille, li pa kapab patisipe nan rankont avèk misyon espesyal l'OEA a, paske l'OEA, li gon konplisite politik, li gon responsabilite moral nan la grav kriz k ap kraze peyi a jodi a. Men dezyèm rezon fondamantal, OEA se youn nan òganizasyon, atravè mesye Almagro, ki pran pozisyon trè klèman, ki di manda Jovenel Moïse ap fini 7 fevriye 2022, alòske la Constitution haïtienne est claire, en son article 134-2, le mandat constitutionnel de Jovenel Moïse a pris fin depuis le 7 février 2021. Le Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, co-dépositaire de la souveraineté nationale, le pouvoir judiciaire, le CSPJ, li pran rezolisyon konstate manda Jovenel Moïse fini. Malgre sa, l'OEA ap di yon lòt bagay. Gen des universités américaines, Harvard, New York et autres, ki di manda Jovenel Moïse fini. Les barreaux d'Haïti, la fédération des barreaux, yo di manda Jovenel Moïse fini. Toutes les structures de la société civile, yo di manda Jovenel Moïse fini. Genyen tout sektè pwotestan an ki di manda Jovenel Moïse fini. Legliz katolik, atravè la Conférence épiscopale d'Haïti, li pran yon pozisyon trè klè kote l rekonèt manda Jovenel Moïse fini. La diaspora haïtienne rekonèt manda Jovenel Moïse fini. Gen de kongresman ameriken ki rekonèt manda Jovenel Moïse fini e ke pa ka gen eleksyon avèk Jovenel Moïse. Malgre sa, l'OEA kontinye ap sipòte Jovenel Moïse, l'OEA kontinye ap pale de eleksyon. E nou di pou tout rezon sa yo, le secteur démocratique et populaire, fer de lance de cette bataille, li pa kapab patisipe nan rankont avèk l'OEA. Paske l'OEA gen yon responsabilite moral e politik nan kriz la, paske l'OEA pran yon pozisyon ki depaman avèk la position de la Constitution sur la fin du mandat de Jovenel Moïse. Men nou di yo, nou di yo, nou di yo. Dans cette situation, nou p ap ka reponn. Mentnan, lè l'OEA, lorsque la communauté internationale, li va konprann ke efektivman manda Jovenel Moïse fini, ke efektivman p ap kapab gen eleksyon avèk Jovenel Moïse, lorsque la communauté internationale aura compris ke pa gen kowabitasyon ki posib avèk Jovenel Moïse, lè kominote entènasyonal la konprann ke le seul débat qui s'impose aujourd'hui en Haïti, se kijan n ap fè atik 134-2 konstitisyon an respekte, kòman n ap fasilite e ke kriz la rezoud, prizonye politik libere, yo sispann touye moun nan katye popilè yo, kòman n ap fasilite lenstalasyon de Maître Joseph Mécène Jean-Louis, le juge le plus ancien à la Cour de cassation, que nous avons choisi pour diriger la transition de rupture. Pèp la aklame l deja, ebyen lè sa a, sektè demokratik la a gade kisa l kapab di avèk kominote entènasyonal la. Paske, mes chers amis, en ce qui concerne le choix de Maître Joseph Mécène Jean-Louis, le secteur démocratique et populaire a une position morale. Parce que pour nous, il n'y a pas de politique sans conviction, il n'y a pas de politique sans éthique. Mwen raple, 7 février dans la soirée, mwen te fè pati de yon delegasyon de dirijan politik. M p ap site non moun paske m pa vle denonse pèsonn. Nou te al lakay Joseph Mécène Jean-Louis. N al pale avèk li. Lè sa a, tout klas politik la te byen kontan. Lè nou rive lakay li, madan Mécène Jean-Louis, li te trè retisant. Madanm nan di, bon, Jovenel la toujou l poko ale, poukisa nou pral pran Mèt Mécène pou nou di pou l aksepte pou l vin prezidan pwovizwa? Nou konnen Jovenel Moïse ka voye asasinen l, voye touye l, bagay sa a pral mete menas sou do fanmi an. Mwen pale nan telefòn jou swa sa avèk pitit li, pitit fi l, pitit gason l, genyen k ann Ayiti, genyen ki aletranje. Yo di, Mèt, papa m p ap kapab pran gwo risk sa yo, paske w konnen papa m, ou pa vle l tèlman rantre nan politik, li pa t janm fè politik nan vi li, se yon jij li te toujou ye, se toujou yon majistra. Mécène Jean-Louis a tranché ce soir-là, avec autorité, avec liberté, avec autonomie. Mécène Jean-Louis a dit, à mon âge, il est venu le moment de me mettre au service de mon pays. Et pour cette raison fondamentale, étant donné que CSPJ, le pouvoir judiciaire codépositaire de la souveraineté nationale, li pran rezolisyon, li konstate manda Jovenel Moïse fini deja e ke la a gon vakans prezidansyèl, mwen menm, Joseph Mécène Jean-Louis, gran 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 papa m se te pitit Jean Jacques Dessalines gason kanson, gran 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 manman m soti nan fanmi Jean Jacques Dessalines gason kanson, mwen menm tou, mwen se desandan du général Jean Jacques Dessalines gason kanson, mwen aksepte pou mwen sèvi peyi m. Mwen aksepte avèk nou, mesye dam politik yo, mesye dam sosyete sivil yo, mwen aksepte pou m jwe wòl prezidan pwovizwa e m ap fè deklarasyon an, menm si aprè yo voye touye m, menm si aprè yo met dife lakay mwen, m ap fè deklarasyon an, m ap pran responsablite avèk nou. Lè sa a, li 11 è edmi di swa, l pral nan minui. Lè Mecène kanpe devan nou li di sa, tout moun tranble. C'était un homme courageux. C'est un homme courageux qui a décidé en toute conscience, en toute liberté, contre la position de sa femme, contre la position de ses enfants. C'est un homme d'État. Voilà pourquoi nous disons que nous devons respecter les sacrifices de ce magistrat de carrière. Nous devons respecter et apprécier les risques ke fanmi l pran lè l aksepte rantre nan bagay sa a. E tousuit aprè, Jovenel Moïse revoke Mécène Jean-Louis kòm jij la Cour de cassation. Tousuit aprè, Jovenel Moïse mete entèdiksyon de depa kont Mécène Jean-Louis. Jodi a, si Mécène Jean-Louis bezwen al lopital o Kanada, li pa ka ale. Si l bezwen al lopital Ozetazini, li pa kapab ale. Jodi a, c'est une affaire de morale politique. Nou pa ka leve yon maten, kòk la poko chante yon fwa pou nou gentan bliye nou te chwazi Joseph Mécène Jean-Louis. Voilà pourquoi le secteur démocratique et populaire réitère son attachement au choix de Maître Mécène Jean-Louis, au choix de ce magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation, pour diriger la transition de commission. Et à celles et ceux qui étaient comme nous autres du secteur démocratique et populaire, impliqués dans ce choix, dans le choix de Maître Joseph Mécène Jean-Louis, nous voulons leur dire, attention, on ne fait pas de politique de cette manière. On ne fait pas de politique de cette manière. Écoutez, il ne faut jamais en politique échanger ses convictions en échange d'avantages personnels. Et quand vous échangez vos convictions parce que vous cherchez des avantages, vous savez ce qui arrive? Un, vous perdez vos convictions, vous n'avez plus de convictions, et deux, vous n'aurez pas les avantages. Voilà pourquoi le secteur démocratique et populaire réitère ici à Delmas 75, en son nouveau local, son attachement au choix du juge Joseph Mécène Jean-Louis pour diriger la transition de rupture. Et nous demandons à toutes les bases du secteur démocratique et populaire, nous demandons à tous les citoyens, à toutes les citoyennes de la nation, nous demandons à la diaspora de continuer à supporter ce choix. E nou mande tout lòt gwoup nan opozisyon an, nan sosyete sivil la, pou yo retounen egzakteman kote yo te ye a. C'est comme ça qu'on fait de la politique. Et le plus important, c'est que, un, le choix de Maître Mécène, c'est un choix consensuel, et deux, c'est que ce choix a été acclamé par une bonne partie de la population au cours de manifestations populaires du nord au sud, de l'est à l'ouest. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que Maître Joseph Mécène Jean-Louis, li pa pou tèt li ankò, li pa pou nou sèlman, popilasyon an gentan pran l. E yè m ap tande moun k ap kowòdone aktivite Mécène Jean-Louis nan radyo, prèske nan emisyon Entèseksyon, se mesye Pierre Robert Auguste, li di Mèt Joseph Mécène Jean-Louis, li toujou rete prezidan deziye pou dirije la tranzisyon, li di Mèt Joseph Mécène Jean-Louis, li p ap fè blokaj pou l anpeche yon solisyon nasyonal. Si gen yon moman ki rive fò l fè yon sakrifis, l a gade. Men pou le moman, popilasyon an sipòte l, li gen sipò yon bann moun nan peyi a, li gen sipò sektè demokratik e popilè. Li rete prezidan deziye pou dirije la tranzisyon. En politique, c'est comme ça que ça se fait. Il faut un peu d'éthique, il faut un peu de morale, il faut respecter les sacrifices des autres. C'est comme ça qu'on fait de la politique. Voilà pourquoi, encore une fois, pour terminer mon intervention, nous réitérons une cinquième fois notre attachement à ce choix et nous demandons à celles et ceux qui, comme nous, étaient impliqués dans ce choix, de reconsidérer leur nouvelle position, de retourner à la raison, parce que la politique ne se fait pas sans éthique, elle ne se fait pas sans compréhension, elle ne se fait pas sans humanité, men se te ka papa nou, men de bagay nou pa ka fè. Viv Mecène! Viv Mecène! Viv Mecène! Viv Mecène! Viv Mecène! Viv Mecène! Mèsi laprès. Mèsi laprès. Mèsi laprès. E mwen felisite laprès paske yo toujou reponn a apèl sektè demokratik la e yo ba nou yon live difizyon de tout atik nou, de tout sa nou genyen. M panse sa se enteresan. E m ap di laprès jwe yon wòl kapital nan batay k ap fèt la. E pandan Mèt Andre ap pale a, gen yon bagay ki vin nan tèt mwen. Mwen di, a, pèp ayisyen gen rezon fè sektè demokratik la konfyans. Paske pèp ayisyen se yon pèp ki entèlijan e li konnen ke lè sektè demokratik pran angajman l ap respekte angajman. E jodi a se yon temwanyaj klè, flagran ki montre sektè demokratik la p ap trayi moun. E se nan sans sa l p ap trayi Mecène. E se sa k ditou ke n p ap trayi revandikasyon pèp la. E n ap rete atache a tout revandikasyon pèp la, e sèt fwa si fò pèp la rive mobilize. Se nan sans sa a n ap kontinye felisite tout patizan sektè demokratik la patou atravè peyi a, nan dyaspora a, nan depatman yo, sitou kote nou te pase pandan toune kont referandòm nan, kote yo te aklame nou. Yo te akeyi nou avèk anpil kontantman. Se te yon siksè total kapital. Se gras avèk moun sa yo ke yo tande mesaj yo, ki fòse tout èlmi chanjman yo, moun antidemokratik yo, pou yo konnen ke yo pa ka mache sou konstitisyon pèp la, yo pa ka fè koudeta sou konstitisyon pèp la. M pa ka pa salye laprès tou. Ki te pèmèt ke mesaj sa yo pibliye. Sitou laprès ki te, jounal, radyo, jounal, eksetera, pa t vle pran spòt, m te ka di, spòt selera sa a, spòt pou te mete peyi a nan kawo total. M pa ka pa salye kouraj radyo sa yo. Se lajan, e pa tout moun ki ka fè bak devan lajan. M pa ka pa salye tou tout sektè ki pran pozisyon kont referandòm. Se vre gen sila ki pa t ka desann sou tèren. Men sa ki sòti nòt, ki pran kouraj yo, ki denonse l, nou pa ka pa salye. Men ayibobo tou pou sa k pran tèren, ki mache, ki pale avèk pèp la. E gen de jounalis k al fè repòtaj ki moutre kòman pèp la opoze avèk kesyon referandòm sa a. Felisitasyon pou nou. Nou pa kapab pa di prizonye politik nou yo kouraj paske nou nan konba, n nan batay. Si jodi a pèp ayisyen ka fè mesyedam phtk yo konprann yo pa ka fè koudeta sou konstitisyon an pou yo ponn yon konstitisyon pou pwoteje tèt yo, anben prizonye politik nou yo mèt gen lespwa ki ap sòti kote yo. Se nan sans sa a, n ap di tout sektè ki te met tèt yo ansanm pou fè echèk avèk referandòm kriminèl sa a, malatchong sa a. Anben n bezwen tout sektè sa yo pou mete tèt ansanm pou n fè echèk avèk kesyon eleksyon malatchong, eleksyon bouyi vide, eleksyon san kat elektoral, eleksyon nan ensekirite, kote se gè k ap fèt nan katye popilè yo, moun yo ap kite lakay yo, kote se kay yo k ap brile, a kisa yo pral vote, kòman yo pral vote? Mwen vle entènasyonal la konprann sa k ap pase anndan peyi a. Menm entèlijans ki pouse l konprann ke referandòm nan pa posib e ke yo rive tande entènasyonal la tout pèp ayisyen an, anben se menm rezon sa yo jodi a ki eksplike ke eleksyon an pa posib a Jovenel, ke manda l fini depi 7 fevriye 2021. E n mande pou tout moun fè yon sèl. Paske batay la li long. Nou fè yon premyè batay kont referandòm nan. Anben, dezyèm manch batay la, se kont eleksyon bouyi vide. Eleksyon sa yo toujou akouche lòt pa lòt bagay. Koudeta. Yo toujou akouche masak. Yo toujou akouche lamizè, grangou. Yo toujou akouche, m te ka di w, jèn yo k ap kite peyi a pa bann e pa pakèt. Se sa eleksyon malatchong sa yo, eleksyon telegide sa yo, eleksyon blan vin fè pou nou. Anben nou menm nou di, eleksyon ap fèt anndan peyi a, otomatikman ke Jovenel kite Palè Nasyonal, otomatikman sekirite kòmanse retounen nan katye popilè yo, Otomatikman ke tout moun gen kat nan men yo pou y al vote, eleksyon ap fèt anndan peyi a. Paske se sèl mwayen pou pèmèt ke gen de dirijan ki rive o pouvwa de fason demokratik. Men fòk tranzisyon de ripti la fèt pou pèmèt ke n mete peyi a sou ray, pou pèmèt ke n mete peyi a, m te ka di w, sou wout pwogrè avèk kwasans. E mwen kwè sa li enpòtan pou tout moun mete men ansanm pou n batay pou n pèmèt ke phtk, blan ameriken, paske sa k ap pase la jodi a, ban m di nou bagay sa près pou m fini. M ap di nou gon batay k ap fèt la. Se blan ameriken avèk pèp ayisyen patriyòt, nasyonalis k ap goumen la. Blan ameriken vle fè eleksyon ba nou pou kenbe peyi a nan sitiyasyon ke l ye la a, san pa gen sekirite, san ke moun yo pa gen kat, sa m pa m pa ka konprann sa. Majorite popilasyon an pa gen kat nan men l, ou di w pral fè eleksyon, ak kiyès ou pral fè? Sa vle di blan ameriken vle fè eleksyon. Alò ke nou menm nou di nou p ap fè eleksyon bouyi vide ankò. Avan eleksyon an fèt, gon ansanm de mezi ki dwe pran pou pèmèt ke sèt fwa si nou mete peyi a vrèman sou ray devlòpman, kwasans. Sa a fòk nou fè l e nou pran angajman pou nou fè l. Sa vle di batay k ap fèt la la, mwen vle ke ameriken yo tande nou. Nou pa di non avèk eleksyon, men n di fòk kondisyon yo reyini dabò avan n antre nan kesyon eleksyon. E se poutèt sa nou an konsiltasyon avèk tout fòs nan vi nasyonal, tout sektè nan vi nasyonal, tout gwoup politik, sosyete sivil, pou nou rive òganize nou, pou nou degèpi Jovenel le pi rapid ke posib. Amizman Jovenel ap mete referandòm, kesyon eleksyon ke l konnen ki pa ka fèt, pou moun al pale de bagay sa a pou bliye degèpisman l. Nou p ap antre nan sa, e se poutèt sa n ap mande tout sektè kontinye pote kole. Tout moun, jan André sot di l la, resezi nou. Paske OEA, se li pa ka jije pati alafwa pou panse ke l ap pote yon solisyon pou pèp ayisyen. OEA pa janm pote solisyon pou pèp ayisyen. Sa vle di se nou ki pou pran desten n an men e se kont referandòm nan, ann kenbe inite sa a, ann kenbe konvèjans sa a, ann kenbe konpreyansyon sa a, entèlijans sa a pou nou rive fè echèk avèk eleksyon lanfè, eleksyon malè, eleksyon danje ke blan meriken avèk phtk vle foure nan gòj nou. Mwen kwè avèk pèp ayisyen ke sa pap rive fèt. E mwen kwè avèk pèp ayisyen, tout sektè nan vi nasyonal la, n ap rive degèpi Jovenel kwè pa kwè. Jan Marjorie mande l la, nou mande lapè. Nou mande pou pèp la manifeste, eksprime l. Paske nou nan yon konba jodi a. E fòk nou degèpi Jovenel definitivman nan Palè Nasyonal. Chak fwa n degèpi Jovenel pi rapid li pi bon pou nou. Si Jovenel te gentan ale jodi a pa t ap gen sa k ap pase nan peyi a la. Lapolis efondre. Leta efondre. Se komisarya y ap mache pran. Se moun yo k ap kite katye lakay yo, timoun, fanm ansent, granmoun, mezanmi. Nou pa nan sitiyasyon an, men mete n ladan pou n wè kòman moun sa ap soufri jounen jodi a. Yo pa gen kay, yo pa gen kote pou yo dòmi. Yo gaye nan inivè a. Yo poukont yo. Leta abandone yo. E nou menm, o nivo sektè demokratik la, nou pran angajman nan tranzisyon de ripti la, Bagay sa yo pral fini e peyi a pral rekonsilye avèk tèt li e nou pral fè reyensèsyon nan katye popilè yo pou pèmèt ke tout moun rantre nan vag chanjman ke n ap pwone pou yon lòt peyi, yon lòt Ayiti, kote Ayisyen ka fyè de tèt. Mèsi. Aba OEA! Aba OEA! Gen yon akò. Gen yon akò.